Nou salye tout moun ki ap swiv pwogram sa a e ki pral tande tou son temwanyaj e l gen yon efikas ladan. Men anndan temwanyaj sa a, li genyen anpil jan de pwoblèm ladan. Kidonk, nou vle konnen ke andedan temwanyaj sa a, li gen yon pakèt pwoblèm ki pral tonbe anndan. Donk, m ap fè nou konnen ke se pa rapò de kesyon yo e ki pral fè nou wè tout grav pwoblèm ke li gen anndan. Donk, an fen kont, w ap di nou non w. Non, m ap pase w tabèl mikwo a, w ap di nou non w, sinyati w, epi w ap di kote w rete, donk, ak kiyès w ap viv. Apre sa, w ap ba nou temwanyaj la. Non pa m se Monica Azé. M rete Petersen, kasa avèk yon nèg ki rele Ti-Sèj Lane. M te vini, m t ap priye Bondye pou l te ban m yon timoun, m vin fè timoun nan ban mwen vre. Depi sa m te vini anfle. Lè m anfle, menm moun mari m nan t al dèyè pou vin benyen m nan. Lè m anfle a, se li menm li vin dèyè m ki vini, li vin pran m l al lakay li avè m, m t al entène lakay li. M ap swiv tout maladi ki vini, yo ret ale. Chak maladi vini ale, men mwen menm m pa t janm gen chans pou m ale lakay mwen e m te ti nouris, menm dlo cho m pa t gentan fin pran. Lè m eseye ap pale a mari m nan, li pa tande sa m te di l la. Men m vin remake erè a pa nan mari m nan kòmsi yon moun yo ta di yo mare l anpi pou yo fè sa yo vle avèk mwen. Pouki li lwen, li lwen lè m ap pale avè l, li gen dwa li gade m, li gade m anpi li ale, li lwen anpi e mwen menm ki malad. Kounye a la menm nan lè m vin wè sa, m ap panse tèt mwen, m gentan gen mwa e pik lòt bò a. Lè m gade. Ki bò lòt bò? Lòt bò, ka yon gangan k rele Dani. Ka yon gangan k rele Dani. Ki bò, nan ki zòn? Li rete, kòman kote, Ana Mondja. Ana Mondja, ok. Lè w rive devan lopital 9 la, ou antre, ou antre devan lopital la tou dwat, ou desann konsa, dja e la, e la ka anndan la l rete. Kounye a la menm nan m vin di mari m nan a m pa renmen sa, mwen m vin wè yon remak ki la, moun yo gen lè yon bagay yo pral fè avè nou, ou pa gen je pou wè sa Bondye montre m je a kite m al fè wout mwen m pa bezwen entène ankò. M di m pap rete. Li di Monik sa w gen la, e paske mwen moun m ta renmen pou sove w ap mouri m ta renmen sove lavi w, rete pou yo fè remèd la. M di non, E pa konsa remèd ye. Èske w konn wè moun ap gen lwa pou y ap rele? E ap rele moun sou kote y ap pale avèk moun. Ou kwè lè moun fin gen lwa e lè lwa fin ou tande l al nan pale ak moun. M p ap rete, m pral lakay mwen. Misye pa vle asepte ansanm avèk mwen. Lè m wè sa m kite l paske m pa vle pou l te mete m nan pwoblèm avèk moun yo. M oblije m kite l. M ap swiv e jodi a bay 2 jou e m kwè mèkredi konsa. M te tan pitit la kouche sou kabann nan paske yo pran m ni mwen ni pitit mwen an ni mari m. Paske yon ti bebe tou fèt menm dlo cho nèt m pat ko m pako menm fin pran nèg la retire m li di m e lè l fin fè remèd mwen l ap ban m dlo cho. An ok eskize m sa vle di ke yo pran w ni pitit ou Wi. ni ou menm Wi. Epi mari w tou ale Wi. Se yon timoun ki fèk fèt Wi. Ok. Kounye a la menm nan. Men eskize m konbyen mwa timoun sa ka genyen? Timoun nan pako gen, li gen yon mwa, li pako gen menm yon mwa 5 jou. 1 mwa 5 jou, ok. Kounye a la, lè m di mari m nan, bon, men sa k fèt pouki m te wè yon bagay ki te fèt, m pa ka konprann. Lè m di mari m nan konsa, bon, m wè yon nèg ki antre li vin chita sou kabann nan, anpi lè l prale men kòman l fèmen sou kabann nan, sèke yo pran nou tout. Degaje w mande nèg la rele dyanm nan tèt li a pou l di m pap rete m pran m vle al lakay mwen. Li pran moto a l pati, l di m wè e fou w ap fou genlè pou yo fè bon remèd pou ou paske m wè w fin fou nèt nan men m. Kounye a l rele nan aprè midi, l ale l pa janm tounen. Nan aprè midi l vini di m ta renmen konn kilè w ap voye Monica ale. Divinò a reponn li di konsa, Ale non lè ou prale mwen pa dil li pa gen poul met pyel menm devan baryè a pa kitel soti devan baryè a lèl prale se mwen menm kap dil kilè poul ale kounya la menm nan marim nan admèt vre nan tout bagay yo dil sa yo dil se sak pou fèt sa yo dil se sak pou fèt. Sa vle di mwen menm m vin santi nan mwen menm m pa nan byen paske je m montre m twòp bagay. Je m vin montre m twòp bagay, m di bwen m ap panse sa m ap fè. M di bwen si m al lakay la m ap vin pran yon pwazon m ap tiye tèt mwen paske sa k fè m ap tiye tèt mwen pouki pou m p ap dakò pou satan manje vyann mwen pouki m pa an afè a nadje moun. Si ke m te aprann tou m te nan pwoblèm a yon moun, M ta pral met ajenou nan pye l pou m mande l padon paske m pa ka nan soufrans sa m ap pase a paske m pa janm dòmi, m pa janm manje. Manje a devan m m pa ka manje l. Paske mwen menm m pa nan pwoblèm, m pa kwè m nan pwoblèm a moun, m pa kwè bagay. Mari m nan di sa w panse konsa, rete la tout bagay Bondye ap fè tout bagay pou ou cheri. Ou pa bezwen bagay Bondye ap fè w gaya pou n al lakay nou. Kounye a la menm nan, E yè menm sa dejenere nèt pouki sin yo vin banm nan m vin konprann tout bagay nèt e lè sa m mande m pa vle ret nan lakou sa ankò pouki marim nan gon nèg ki blese li di l pa pral lopital lè m voye dèyè marim nan kan marim nan vini li fin di l pa prale anpi yo fè anpil bagay kòmsi jan timoun yo ap fè a timoun yo pale menm mwen tande. E talè kòman nèg la fè blese? Sa yon lòt Desin ki devan nan afè travay pal. Ok, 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 m kòmanse konprann. E, telespektatè, bon m di nou sa, e pèp yo, e n ap fè yon poz, n ap tounen touswit. Vin la Kiki. Nou tounen ankò, pèp Bondye a. Donk, n ap retounen menm kote a. Sa vle di ke e sèvant lan vle pale ke te gon goumen nan lakou an. Pa gen goumen nan lakou a non, yon nèg k ap fè yon bagay devan pòt lakay li, sa vle di Divinò ret konsa, l ret konsa li menm. Ok. Li yon lòt ti manman, genlè yo rele yon ti dam ki vin travay, m wè ti dam nan yon bagay yo te fin fè yon remèd pou mwen. Men m wè e nan men lòt mesye a li ye. Ok. Ki anfas la. Kounye a l di m, m pa konn se yon zonbi tou k pou li te rele m anpi pou kou m ta tou kase, l rele m Monica! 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 M pa reponn, m leve tèt mwen. Li di e pa m ap rele w, Divinwa di m e pa m ap rele w, men l nan lakou kabesin nan. Li di e pa m ap rele w, ou pa reponn. M di, m fè l konsa, m pa ouvè bouch mwen ankò, pa gon ide k di m pou m ouvè bouch mwen. Li retounen rele m 3 fwa ankò. Kounye a m fè l konsa. Li di m rele madanm ni pou li. Oh men e Mateo ki blese, Mateo ki blese la, Mateo blese mal. Kounye a menm nan lòt ti dam ki te vin travay la kouri l ale. Lè ti dam nan bay, oh m wè e travay y ap travay. Y ap travay pou ki lè m di kèt, pou èske m ka soti pou m ale, wi. M di èske m ka soti pou m ale, pou m ale nan, pou m ta al wè yo te ban m, yo te ban m bagay pou m pa ka sot nan baryè a. M pa vle pou m ta sot nan baryè a pou m gen pwoblèm. M pa soti. Men lè m di rele mari m nan non ebyen pou m mennen l lopital. Mateo di l pa pral lopital. Li di m li pa pral lopital. M di poukisa w pa rele Dyesèl mennen l lopital. Li di non Mateo, tifi a di l di l pa pral lopital ankò. Kan mari m nan vini m ta pral di yon bagay lakay la, di a li pral lopital. L ale ankò l fè yon pil tan nan lopital la. Lè l vini l pa koud toujou. Sa vle di tout bagay sa yo vin agrave lespri m. M pa ka konn nan ki fason ap nan ki fason m vin gon ti perèz. Kounye a m nan lè m rive la m di ban m al kot pastè a. M fin di yo m pral dèyè rad lè m rive lakay la m gon bagay ki di m ale non ale non ale non. M kite yo lakay la anpi m kouri. Men ou gen nan lespri w w ap vin kot pastè Lafortune? Wi, wi. Men li pa m di èske m di moto konn di yo konn ka pastè Lafortune nan m konnen l wi m al ann ale kouri avè m kouri avè m kouri avè m m p ap ret ankò kouri avè m. Si m ka mande wout ka pastè paske Bondye vle m sove ann al avè m ann al avè m. Fò m di nou mes bien-aimés, donk sèvant sa se youn nan moun ki te etène ka ougan e li fè anpil jou ka ougan, donk sa vle di ke li etène pitit li ki gen yon mwa 5 jou, yon ti bebe, li etène osi, sa vle di ke e mari an li menm li pat malad men mari an gen yon konfyans nan ougan an akoz li menm kò l pat bon, sa vle di se te ougan t pou te trete l. Donk nan moman an fi an wè se yon sakrifis e ki t ap fèt lakay ougan sa anndan peristil ki se Ana Moudja. Donk e m pa konn nan ki katye, ou pa konn nan. M pa konn katye a non, men lopital la konsa, lopital 9 la, ou antre nan menm antre a konsa. Ok, yo te nan, apre lopital la se nan katye 4 li ye. Sa vle di ke se nan katye 4 yo te ye. Donk, e Ana Moudja. Donk, mes bien-aimés, E nou bezwen fè w konn sa, se te se yon moun ki fè yon anpil tan lakay bòkò, men sèjousi ke Dye vle sove l, Dye rachte li lakay ougan an. Men byeneme, fò m di nou ke la, vi l an danje la, e li sove la kay ougan an, li sove. Donk, li vin jwenn mwen, pa vire l, li vin jwenn mwen. Donk, lè l vin jwenn mwen, men byeneme, fò m di nou ke m pa t la, donk mwen te di kote de Otra Banda, donk nou te soti a legliz la, e nou te gen yon envitasyon ke nou ta ale dirije preche. Men fò m di nou, mes bien-aimés, lè m twouve sa, m gen yon sèvitè ki rele mwen nan telefòn, li di m, Pastè, m gen yon moun la ki gen yon grav pwoblèm. Donk, E mwen di m ap vini dan kèlke minit. E m te nan wout. E mes bien-aimés, lè m rive la, m jwenn sèvant lan, li ap sote. Donk, se grav pwoblèm, anpil kalamite. Donk, fò m di nou ke lè m pran san m, le swen pou m tande sèvant lan, ki sove anba men ougan, ki sove san mari l pa konnen, ki fè yon ekstrateji, ki kite bebe l, donk, lakay ougan an, ki kite bebe l nan peristil la, donk, ki vin jwenn mwen yè swa, e li te genyen, fò m di nou, m ap pran yon poz, m ap tounen pou m moutre w a sa l te genyen an. Nou retounen pou nou fè w konn sa. Donk, sa vle di ke yo te mete sa nan kou li. Donk, sa te nan kou li. E nou pa konnen si se yon gad, e kòman li ye, nou pa konnen. Je ne sais pas. Men yon sèl bagay ke yo te mete sa nan kou li, donk, ki pou veye li. E, donk, lè l sove, epi l di, Pastè, m gen yon bagay nan kou m la, m pa ka sipòte l, e fòk mwen retire l, m p ap rete avèk li. Donk, epi se vrèman sa vre, epi yè swa, epi nou priye, epi nou chante yon chan pou nou envite le non di Senyè Jezi Kris, e apre nou pran manda nou ki se otorite ke Bondye ba nou, paske l di, Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. E l pral di ke je suis avec vous tous les jours et jusqu'à la fin du monde. Se sa l di nan Matye. E donk, e poutèt sa, Bondye ba nou pouvwa pou n rache tout kèlkeswa pèsekisyon dyab rasyal dyabolik. E mè byeneme ke se Sa m bezwen di w ke li fè yon ekstrateji ke li sove, li vin la a. Li vin la a. E l kite bebe a. Donk sa vle di ke fòk li al dèyè bebe l. Fòk al dèyè bebe l. E yè swa, si mari an te ka te konnen kote l ye oubyen ougan te konnen te kote l ye, yo te gen dwa vin lapolis, yo te gen dwa, bon, nan demen maten fè manda, e m ka nan kouri. M te ka nan kouri. Men Dye ba nou pòtinite, Dye ba nou yon kapasite pou n jere yon pakèt bagay. Men byeneme, e jan w wè sèvant lan la ki se Monica, donk, ki te lwen Bondye, ki te lwen Bondye, men l ap retounen vin jwenn Bondye ankò, e pou l kapab adore Lesenyè, pou l kapab adore Lesenyè. Men, anfenkont, kisa w, ki kò, kisa w pral fè ak mari w la ki pa konnen ke ki bò w ye? Non, pouki lè m te, m t ap, lè m vini an, li te rele m nan telefòn, m pa t pale avè l pouki m vin wè l pa ka pou met tèt li a nou de, kounye a m te fè yon lòt moun pran telefòn nan, kounye a m di moun nan te pale avè l, li pa konnen si m la non plis tou, li pa konn ki kote m ye. M vin wè Fò la pa manman pa te m di a m pa bezwen w rete yon nèg ki pa gen tande kòm tou se mare yo mare l tou yo m vin wè kòm se paske l pat konsa oparavan e mare yo mare l tout sa yo di l pou l asepte. Sa vle di ou vin wè mari w la tèt anba. Li tèt anba m pa konprann li pat konsa l te ye. Ok ok ok. M te vin mande poukisa mari m nan konsa e mwen ki te malad mari m pat malad m wè mari m te yon lòt jan m pa konprann e si nou di n ap trete m vin nan tretman e pa maladi m vin chèche m pa ka konprann. Kòmsi m wè mwen te malad m vin la epi m wè kounya mari m nan pi malad pase m. M te kòmanse pran pye m, aprè 2, 3 jou, m vin, mari m nan kòmanse leve m epi mwen menm m kòmanse ap desann, m pa ka kenbe kò m, bagay m vin di an, m konprann kounya. Yo pa vle m pale ak fanmi mwen nan telefòn ni nan Yo pa vle m sot nan lari, m pa ka mache, m pa ka ankenn kote, l pa ka konsa. E fò m di w ke nou nan Iglesia Pentecostal Alpha y Omega, dirije pa Reveran Lafortune. Iglesia Pentecostal Alpha y Omega, dirigiendo por el pastor Lafortuna. Donk, nou anndan legliz Pannkotis Alpha el Omega, dirije pa Pastè Lafortune nan Higüey, República Dominicana. Donk, se nan Higüey, Repiblik Sendomeng. Donk, sa vle di ke nou anndan El Cielo nan zòn Villa Jardín, ki se Calle Villa Jardín nimewo 2. Nou nan nimewo 2. Ke Bondye kapab beni w. Sa vle di ke sèvant lan se yon kote l te kache, yo te mare l, li pa t ka fè okenn bagay. Donk, li te yon kote fème. Donk, sa vle di ke li te anbarase. Men kounya la, e kijan w ap fè kounya la pou w wè a mari w? Dyab, m pral oblije, kòm telefòn mwen pa bay, m pa gen chaj ladan l, m ap oblije m ap rele li. M ap rele li epi m ap di wè mwen men kou m te wè w t ap fè oubyen m di gon frè l tou m ka rele frè a, m esplike l frè a k rele se Jackson ki rete toujou Ana Mondia pou m esplike l pou m pale l kote l ap jwenn mwen epi si e nan devan bò lapolis la m ale m al dèyè pitit mwen m al dèyè pitit mwen an. Pouki m te gentan fin fè l deja m pa ka kite l pouki yè avan yè swa menm li fin fon bagay divinò a li di m men kòman pou nou met tèt nou nou met tèt nou epi lè m leve tèt mwen konsa menm yon gwo koulèv ap vin monte sou mwen lè m di mari m nan sa mari m nan ale nan bagay la l al fèmen m di non e pa dwò non ou pa gen pou manyen anyen moun la pouki e pa magre m rele nèg la l di m e pa anyen men m vin santi m vin pè m pè m pè m vin gon perèz mwen fòk mwen sòti pouki madanm nan toujou ap akeyi m byen. Men mwen la pa plas mwen, la pa plas mwen, ka m mouri nan lari a oubyen Bondye sove lavi m tou, la pa plas mwen. Sa vle di m ap fè yon jan kanmenm pou m rele mari m nan pou m ka fè l konnen, swa m nan komisarya oubyen m konnen si m di l nan komisarya l p ap asepte, pou m chache yon jan pou m retwouve pitit mwen, ke m te gentan fè l. Ok, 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 se byen. Fò m di w se yon kou entèlijan ke l ap fè pou l ka rekipere mari l ak pitit la. Donk, e si an ka ou, nou pa konnen kisa k ka rive de ougan ki panse l e ki panse mari an osi, e ki va fèt antre moun sa yo. Donk, mè byeneme, ou menm ki avèk nou k ap swiv, e pa bliye, donk, pou kapab e abòne avèk chanèl la, souscribe a chanèl la, donk asepte Pastè Lafortune epi peze klòch la. Donk se konsa li ye sou YouTube e sou Facebook, ke Bondye kapab beni tout pèp la. Sou Instagram, ke Bondye kapab beni w osi. Donk n ap fè tout sa k nesesè pou Bondye kapab e toujou e ba nou viktwa e n ap fè tout nesesè osi pou kapab jwenn bòn nouvèl antanke sèvitè Bondye, antanke sèvant Bondye. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye anvayi w, kòman Bondye fè sove. Dènye kesyon pou n ka fini avèk sèvant lan. Donk, e pitit sa li menm, ou pa konn sa l manje? Non m pa ba l tete paske m te anfle a, m pa t ba l tete non. M gen manje lòt bò a pou li, pouki m gen lèt, m gen jèlè pou li, yo lòt bò a, m kite yo lòt bò a. Sa vle di maten an ou pral fè nesesè pou w ka wè pitit ou. Wi. Pou w ka wè pitit ou. Ok, se sèl li menm ou gen? Non, m gen ti lòt timoun Ayiti, m gen Deborah ki rete, ki lè m ta prale a yo mennen l ka yon lòt frè lòt bò a. Ok, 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 ou gen yon lòt pitit yo te mennen l wè w. Non, yo te mennen l, yo te di m bon m mennen l, m di timoun nan p ap ret lòt bò a pouki si mwen m pa gen kote. M pa ka gen de timoun tou de yon sèl kote. Li pa nòmal. Men ki mesaj ou genyen si w t ap bay pèp la, ki nouvèl ke w te ka bay pèp la, ki konsèy ou te ka bay pèp la antanke yon moun ki te kay ougan, ki te entène, te fè yon nonb de tan e ou fè yon ti bebe, ou fèk fè yon ti bebe, donk menm dlo cho ou poko pran, ou gentan, ou yo gentan etène w akoz ou jan w te ye, ou te etène w ka ougan, epi timoun nan tou li etène ki se yon mwa 5 jou. Ki konsèy ou ka bay pèp la k ap swiv la? Konsèy m ta ka bay pèp la, pouki m ap ba yo konsèy la wi. E pitit sa, m ap fè yon ti pale anvan. Pitit sa ki etène lòt bò kay gangan an, se yon pitit lè m te nan boulvès, m pa t ka fè timoun a mari m nan. Men li t ap imilye m. E pa menm mari m nan ki t ap imilye m nan non, se fanmi, zanmi ki t ap pale. Men m te vin nan legliz sa menm k ap pase Lafòtin. Lafòtin nan. Ok, ou te vin nan legliz pastè, kot la pastè Lafòtin. Nan legliz Iglesia Pentecostal Alpha y Omega, ki se Higüey, katye Bidja Holding nimewo 2. Donk, ou kapab bezwen nimewo telefòn nou, se 809 854 09 61. 809 854 0961. Bondye beni w. M te konn vin fè jèn plane. E Ah, ou te konn vin nan jèn chak madi a? Wi, m te Jèn kase chenn. Wi, m te vin nan jèn kase chenn nan. Aprè pastè Lafontaine te di m ke m gen pou m pral ansent. M gen yon grenn ki te. Non, alò e pa mwen ki te di w ta pral ansent. Bondye te revele pastè ou pral gen yon timoun. Timoun. Ok. Kounye a l te ban m lwil, li te fè m al. Depi m vin nan jèn nan e konsa m toujou ap bay san chak kou m vire dèyè a, m ap bay san, m ap bay san. Malgre m pa m vini a san règ depi m prale fò m gen san sou mwen. Ah ok, sa vle di lè w vin nan jèn nan, ou vini san peryòd ou, sa vle di san w pa gen san an bon kreyòl, men lè jèn nan tèmine, lè yo fin priye pou ou, jèn nan tèmine, san koule sou ou. Wi, Sa vle di ou vin gen peryòd ou. Kounye a la menm nan, nan konbyen jou m dòmi, m wè yon moun ki parèt li di m, sè w la akouche wi. M di sè m nan akouche, ki pitit li fè? Li di konsa l fè yon pitit fi, menm si lè a m di, ah ban m met rad sou mwen pou m ale. Li di woy, ou pa bezwen ale non, pitit la gentan nan machin l ap vini. Kounye a lè m gade vre m wè sè m nan k ap vini nan yon ti vwati a yon timoun. M di, lonje timoun nan ban mwen, lonje timoun nan ban mwen nan fenèt, nan pòt machin nan. Yo ouvè vit la, yo lonje timoun nan ban mwen ki vlope nan yon sèvyèt. Aprè sa m di, m ap voye timoun nan anlè konsa, m ap di, Seyè mèsi pou pitit sa w bay sè m nan, mèsi. Anpi m wè yon granmoun ki parèt li di, kot pitit sa w la? Kounye a m di, e pa li e sè m nan fèt akouche l kounye a la wi, kounye a m pran la. Li di, retire kò w la, sa e pitit ou menm m avèk Dyesèl mwen ba ou. Pitit sa rele Dyeslin. Aprè m vin pantan nan sonj lan, lè m vin santi m wè m fè sonj sa, m di Seyè si se vre w fè m konnen se vre w, anpi m tonbe priye nan nwit lan, anpi m souke mari m nan, m di jan m wè bagay yo la, genlè m pral ansent wi, li di a, rale kò w ap ansent wi aprè 41 ane. Aprè de twa semèn pa pase vre m te kòmanse pa ka manje, m ap krache, m pa santi kò m, m al travay m pa ka travay, m oblije m kite travay la. Kounye a e lè m ale, dam nan wè m ap m pa ka pran anyen, tout sa m pran anndan m pa resevwa anyen, kounye a l ale, li mennen m lopital, yo di m konsa e yon prèv pou m al fè, lè m al fè prèv la m jwenn m ansent, men dam nan kenbe sa an sekrè, kounye a l di m anvan m t ap esplike l bagay yo kòman sa te ye, kounye a l di m anvan w vin travay demen maten, men li ban m 100 goud, li di, achte yon prèv fè l lakay ou a, pou Dyesèl wè. Anpi vrèman vre m fè kòmsi m pa konn anyen, m fè prèv la, l vin wè deba, lè l wè deba monte l di, Oh! Sak gen konsa, kote ou jwenn zanmi sa ki gen règ li ou pran bagay sa, ou vin montre pou ou ka vin dim konsa e ou k ansent. Sa vle di tèlman mari w pa kwè ke ou te ka ansent, paske l wè ou fè yon nonb de tan ou pa sot ansent pou li. Wi. Ok. Sa vle di pa gen anyen ki enposib a Letènèl. Sa lòm di, se pa sa Bondye di. Sa lavwa pèp la di, se pa sa vwa Bondye di. Bondye toujou gon sipriz a la dènye minit pou chak moun. Toujou rete konekte ak Bondye lap baw sipriz paw la. Map e nan sa tou map di sim tap bay pèp kap tandem yon konsèy ki konsèy m te ka ba yo pa gen anyen ki enposib avèk Bondye tou sak difisil a lòm li fasil pou Bondye fè pou ou paske mwen menm li posib a li posib a Dye paske satan di li pwisan Bondye pa rete di li tou pwisan si mwen menm tout efè m wè k fèt m ka la poum gentan rive.